gen la, sa k ap fèt la? Nou tounen pou ou avèk yon nouvo videyo. Videyo sa la ap kontinye sou zafè zen Widiana ki kouche avèk nèg zanmi l lan. Zanmi l lan ki te ba l ladesant lakay li nan Sendomeng, enben Widiana te pran nèg sa nan men zanmi an, li te kouche avè l. Enben, sa pa t pran tan pou Samuz li menm li te mete bouch nan bagay la. An nou tande, an nou gade kòman Samuz t ap pale avèk Widiana pou fwaye ti dam nan li kraze, li pran nèg ti dam nan li kouche avè l. An nou tande kòman Samuz t ap pale avèk Widiana. Zen an melanje. Mezanmi, anwo, anba, nan mitan, sou kote, kèlkeswa kote nou ye, ede m rele anmwe pou Widiana ki vin kraze fwaye moun nan Sendomeng. Widiana pitit, Bondye wè w. Ou tou vin fè casting nan Sendomeng, poutan se fwaye moun ou te vin kraze. Bondye wè w, Widiana. Widiana, kite m di w yon bagay, ou wè Sendomeng cheri, Sendomeng te vend, mais il ne te donne pas papier. M pa konn si m byen di l an fransè. Sa vle di ke Sendomeng vann, men l pa bay papye cheri. Fwaye dam nan kraze a. Ebyen, ebyen, se konsa jan nou t ap gade l la, jan nou t ap tande l, se konsa Samuz li menm li t ap pale avèk Widiana de sa ki pase a. Ebyen, di m kisa nou panse, èske bagay sa ap kontinye oubyen èske l ap kanpe la? Epi pa bliye, si w poko abòne avèk chanèl YouTube la, fè sa konnya, n ap tann ou sou chanèl la. Jèm videyo a, pataje videyo a, pou yon lòt ka bay opinyon pa l. N ap rejwenn nan yon lòt videyo.